Bonjou, sè m ansanm avèk frè m yo, kòman nou ye? Kòman nou te pase nwit lan? E mwen kwè avèk gras Senyè a, tout bagay trè, trè, trè byen pou nou. Amèn. Mwen gen yon mesaj ke mwen vle pase maten an, avèk tout medam yo, avèk tout mesye yo. Ban m di nou yon bagay, fanmi m yo. Kèlkeswa avèk yon moun nou ta ye, menm si yon lè ou ta vin rive ou pa avèk moun sa ankò, pa janm desann moun sa. Pa janm desann li. Pa janm kritike l. Paske avan ou te marye ansanm avèk li, avan ou te rive al fè pitit ansanm avèk li, ou te wè l pa t sou anyen. Ou te wè l pa t gen kòb. Ou te wè l pa t yon bèl fanm. Ou te wè l pa t yon bèl gason. Ou te wè l pa t posede okenn byen. E pa tann lè nou ta vin gen yon pwoblèm oubyen nou pa ta vin ansanm ankò, pa dekri vye moun sa. Pa desann li. Paske li gentan mari w deja. Li gentan madanm ou deja. Amèn. Pa dekrive l. Paske avan ou te avèk li, ou te wè l pa t genyen. Ou te wè l pa t posede anyen. Ou te wè l pa t gen kòb. Pa janm dekrive moun sa bay pèsòn moun oubyen ni devan piblik pou pral desann moun sa, pou pral dekrive moun sa. Èske w konprann? Paske ou pa janm konnen pi devan kisa Bondye sere pou moun sa. Amèn. Pa bliye, nou chak, Bondye gen yon sipriz pou nou chak. Bondye gen yon kado pou nou chak. Men lè Bondye ba w kado pa w la, remèsye l, bay Bondye glwa. Men pa desann yon lòt, pa kritike yon lòt. Paske pi devan li menm, li pral resevwa kado pa l la tou nan men Senyè a. Amèn. An nou pa fè sa. Li te mèt te yon fi, li te mèt te yon gason. Ou te avèk fi an, avan w te avèk li, ou te wè l pa t yon bèl fanm. Men pa tann lè nou vin gen rive gen yon ti pwoblèm, epi w pral desann fi sa, ou pral kritike l, w ap pale l mal. Èske w konprann? Li pa bèl. Paske avan ou te marye avè l, avan nou te rantre nan yon relasyon, ou te wè l pa t yon bèl fanm. Amèn. An nou pa fè sa. Lè nou fè sa, Bondye pa pran plezi ladan l. E nou p ap janm resevwa benediksyon Bondye, paske Bondye pa renmen moun k ap maltrete pitit li. Bondye pa renmen moun k ap desann pitit li, k ap imilye pitit li, k ap kritike pitit li. Amèn. Paske nou tout se pitit Bondye nou ye. Nou tout fèt ak kreyati Bondye. Amèn. Pase yon bòn joune dans le Seigneur. Se ti mesaj sa ke m te pote pou maten an. Lè w ansanm avèk yon moun, lè w vin pa avèk moun nan ankò, pa janm desann li, pa janm kritike l, pa janm pale moun sa mal, paske li gentan mari w deja, li gentan madanm ou deja. Amèn. An nou kenbe sekrè nou prive. Bondye beni w.